Konteste menm jan, paske yon nèg ap sot kote l soti, yon anonim, l ap pran pouvwa menm jan, menm dezòd yo ap fèt. Nou rive nan yon sitiyasyon, tout enstitisyon nou yo kraze. Pa gen enstitisyon ankò. Fò nou rekòmanse. Peyi Dayiti, mwen menm m ap di nou sa, m tande de pwofesè, etidyan k ap pale, y ap di peyi an fini. Se ri m ri. Nou jèn jounalis. Mwen menm, m t ap travay pou enstitisyon. Mesye a envesti pwòp lajan l. M pa konn si se pawòl sa l tande k ap klewone an. Li fè dyagnostik kominal yon seri de komin pou l wè potansyalite komin yo. Gen anpil komin nou pase. Komin yo rich, yo ineksplwate. Yo poko menm eksplwate vwa pou yo ta fini. Nèg ap klewone, peyi a fini. Nou fini, nou menm, paske jan n ap boule an, menm lè w gen kòb, w oblije ap kache nasyonalite w. Yo, men jodi an la, nou gen yon dèy nasyonal kote ke nou gen ansyen prezidan nou an, Jovenel Moïse, ki arive asasinen nan pwòp rezidans prive li. Jisteman, gen anpil divèsyon k ap fèt, kote ke gen anpil Kolonbyen yo ta vin fè w konprann se Kolonbyen an ki asasinen ansyen prezidan, e answit ta gen anpil lòt bagay k ap pale, gen anpil moun donk yo akize nan lamò ansyen prezidan Jovenel Moïse. Ou menm, kòman w konprann sitiyasyon sa? Mwen menm, m ka jis deplore lamò Jovenel Moïse. M pa yon ekspè an ankèt kriminèl, m poko ka pwononse m, n ap kite moun ki ekspè an ankèt kriminèl fè travay nou. Nou antanke sitwayen, nou antanke òganizasyon, n ap kontante n jis pou n swiv. Nou p ap melanje bagay yo. Paske pi gwo pwoblèm nou genyen kounye la, se ke tout moun pran lapawòl. Tout moun di sa yo vle sou rezo yo. Tout moun pale jan yo vle. Nou, pa fòmasyon nou, antanke moun ki fè kominikasyon, nou pa ka gentan ap bay rezilta ankèt pou n ap di entèl mele, entèl mele, entèl pa mele. Enstitisyon ki plase pou sa yo, n ap kite yo fè ankèt la. Sèlman m di, pèp la ap swiv. Madan Sara k pa ka travèse Matisan, k ap pèdi lajan, paske Gran Sid lan sanse bloke, l ap swiv. Jèn gason, jèn fanm ki chita lakay yo, ki gen de twa papye, ki fini etid inivèsitè yo, ap swiv.